Se deja mwen menm. M kòmanse sou li. Ann ale, ann ale. Vini mouche. Mwen kòmanse deja la, mwen. M kòmanse. E vre? Wi. Ebyen, kòm ou kòmanse. Pa pale apre. Ok, Vanessa. Bonjou, bonswa tout fanatik yo, kòman nou ye? Donk, jodi a, nou vini avèk yon ti aksyon ou verite. Samdi a, Vanessa lave zòn. Te fè aksyon avèk tout verite sou mwen. Vanessa lave zòn. Non, se yon feyton w jwe ansanm avèl. Guys, mwen pa Vanessa lave zòn. So, mwen se Vanessa. Lave zòn. Non chanèl mwen an se Vanessa La vie de Berline. Pa kont, mwen gen yon pwojè ki se Vanessa lave zòn. Men, non an Vanessa, sinyati a lave zòn. Ok, sinyati la se lave zòn. E konsa l ye. Vanessa, pou tout sa w te fè m samdi an, jodi a la m deside fè w peye tout. Epi sa m pral fè w, prepare w. Antouka, m pa pè w. Ou pa pè m? Ok. Vo mye w pè m. Paske ap gen anpil aksyon, ap gen anpil verite. Vanessa, enben reponn non. Ya mwen. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen fwa w fè bagay pa jou? M pa gen tan. Epi verite. Non m ba w verite, m pa gen tan. Bon, m nan tounaj chak jou prèske. Kòman m ka di konbyen fwa m fè bagay? Èske m fè bagay nan tounaj yo? Chak jou m nan tounaj. Sa ka rive? M pa gen tan. Non m fè bagay men pa kont m pa ka fè l chak jou e m pa ka fè l tou anpil fwa nan yon jou. Je comprends. Aksyon ou verite? Verite. Fon ti bo pou nan mwen. Sou tèt bouch. Verite je di, m pa di aksyon. Oh, m bliye vre wi. Aksyon di? Non, verite di. Ok, ok, ok. Aksyon. Varye. Aksyon m bezwen wi. Ok, ok, ok. Ay, ay, ay. E a ki laj ou te pèdi vijinite w? E laj mwen pèdi vijinite m. E ki kilòt ou te fiy lè sa? A 7 an. Pèsonèl. A 7 an. M pa bezwen pèsonèl. A 7 an. Men non, ou te di gen pèsonèl. Non, avan m kòmanse videyo a, m pa t janm di gen pèsonèl la. M te di gen pèsonèl timoun. Non, men se paske w rive sou kesyon pèsonèl wi. Non, non, pa gen pèsonèl. Ebyen w ap oblije pran aksyon nan plas verite a. M pèdi vijinite m avèk. Tou bay ki koulè kilòt ki te sou. Non, 17 an. M pa raple m. 7 an, Vanessa. Non, m pa. M pa nan 7 an, m pa nan bagay. Ou te fè bagay sa? 7 an, ou timoun. Èske ou ka di w ap pèdi vijinite w a 7 an? 9 an. Oh, Vanessa. Si se vyole ou vyole w, ok. But mwen pèdi vijinite m avèk 17 an, se te yon nèg ke m te fòl amoure. Waw. Waw, m te damou, m te damou. But m pa regrèt li te pran vijinite m paske m te damou l, guys. Ki damou? Ou ka di m kòman sa te ye? Bon. Pran vijinite li pa li p ap dous. Li p ap dous paske yon bagay ou pa t konn fè. But w ap fèk fè l, ou pa lè sa m pa t menm ka bo. M pa t konn bo. E souse w konn souse bouch. Ou vle di m, ou vle di m lè sa ou te inosant? Ya, m te inosant. Paske m pa t, fason manman m leve m, m pa t yon moun ki te gen yon lespri ouvè. Pa kont, m te, kòm m te fèmen anpil. Epi m pa t gen aksè, gen bagay, menm anivèsè m pa t ka sòti, tou sa, se toujou lakay mwen. Ok. M satisfè avèk repons lan. Aksyon ou verite? Verite. Eh, genlè ou vin pou Vanessa la. Hein? Ou vin pou li menm? Non, talè, talè. Ou p ap ka pran aksyon sèlman, ou p ap ka pran verite sèlman. Non, lè aksyon m ap pran. 5 aksyon, 5 verite. 5 aksyon, 5 verite. Ebyen, ann ale. Ou gentan sou 3 verite la. Ou rete 2 pou fini a verite a, kounye a ou pral Men non, lòt jou m pa t ba w konbyen aksyon. Non, la se pa l li ye. Non, la ka gon motif. Ok, ka toujou gen 3 aksyon, 7 pou verite. Non, non, non. Non, aksyon pa ka menm fòs a verite a. Sa se mon show, se pa show pa w cheri. Men ou envite m nan show a. Non, oh, epi w ap pran kòlèt mwen Vanessa. Vanessa vin pran kòlèt mwen. Oh, men Vanessa bat tèt show m nan. Vanessa, fon ti avanse isi. Ok, Vanessa, aksyon ou verite? Aksyon kòm se sa w vle. Yon ti bo pou Widna. Avanse baz. Yo, fout avanse isi tou. Oh, oh, sa, se cho m wi. Ok, pa gen pwoblèm guys. Widna se tankou se sè m li ye. But m ka renmen l epi m bo l. Ok. Men Adelina ap mal jwe. M ap mal jwe? Oh. Pa met kamera sou dèyè m paske yo m pa gen rad sou mwen. Sou kote bouch pou bo a ye. Sou kote bouch, sou tèt bouch. Non, e pa la li di non. Oh, non, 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 non. Non, ou pa ka bo yon moun san konsantman, ou pa mèt cho a, se ou pou di m bo. Se ou menm. Ou gentan pran yon aksyon la, kounye a rete kat aksyon. Aksyon ou verite? Aksyon. Konbyen pitit ou jete deja? M pa ko fè sa, m pa ko make ansent menm. 40. M pa ko make ansent. Men ki laj ou? Menm. Mwen gen 19 an. Ok, ok. M konprann. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon? Vin bo pa miss. M gentan sou 3 aksyon. Sa fè m 3 aksyon. Sa fè w 2 aksyon. 3 aksyon cheri. Talè a, m te di w aksyon, ou poze m kesyon, but m pa responsab. Pa ban m bo sot bay. Sa yon bon ti bo. Bo a fò l fè 10 segonn. 10 segonn. Avanse kameraman nan. Vini, vini, vini. Mezanmi, Adeline koken. Adeline koken. Byen bo l la. Netwaye bouch mwen. Wi. Te m ranje kò mwen. Wi, ranje kò w. Mezanmi, se moun pa vle bo menm. Menm sèn m ap jwe avè l, pa menm konprann l ap souse bouch mwen. Pa menm atansyon, e bo yo di m, w a di lanmou. Ok. Mwen, si yo te di lanmou, m t ap manyen, mwen m p ap manyen. Se bo m ap bo, pa kenbe tèt mwen. Mwen pare. Oh. Ale. Ale, do. Ah, li pa bo. Li pa bo. Pa gen bo la menm. Pa menm leve vin bo, bo a pa fèt. Pito m vin bo. Aksyon fini. Pito m vin bo, m bon, mes amours. Repase lè w ap wè m bo, pa mis ap pran lang li. Non, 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 non. M pa bo mwen. Bo a pa fèt. Fò aprann di pa mis tou. Lè yo di bo nan aksyon ou verite, se pa souse bouch. Ok. Genlè nan chwa yo, m ap mete nan cho m nan, m ap mete pou moun bo. Ok, aksyon ou verite? Bon, m gentan sou 3 aksyon la, verite. Verite. E Verite youn. Konbyen nèg ou pase pa mwa? Ah! Ah, chak mwa, li pase 24 yo. Se ou yo poze kesyon oubyen mwen? Kite mèt kesyon yo poze kesyon. Bon, pase nèg pa mwa non. M pa jan de moun sa yo. M renmen yon moun, m avè w epi m poze m fini. Ok. Aksyon ou verite? E aksyon. Aksyon. Fon ti kanpe, montre nou ki koulè kilòt ki sou ou. Mezanmi, guys. Non, e pa la. Pa anlè w ap montre. Anlè a gen dwa chire tou? Non, l pa chire. Ah, ok. Wi. Ki mak li? Ki mak kilòt la? E ki mak li? M pa raple m. Ok. Aksyon ou verite? Kounye a rete de kesyon. E aksyon. De repons. Aksyon? E fon ti sote pou nou. On mouvman m tèlman renmen, lè m al nan spò e li fè m. Aksyon ou verite? Verite e li m rete. Ok. Nan moman la, èske se yon mesye marye k nan men w oubyen se yon moun ki lib? Mes amours, sa li pèsonèl. Se la nou mete fen a videyo. Non, se pa cho pa w. E m ap pran verite pou li. M ap pran aksyon pou li. Poze m yon lòt kesyon. Oh, moun nan poze kesyon. Gen bagay lè yo poze moun nan cho, li ka pèsonèl ou pa vle. Mwen, m di w, menm si m konnen se yon mesye marye k nan men w, m p ap di l. Fò pale. M p ap di l mwen menm. M pa gen mesye marye nan men m. M p ap di l. Men m di l li pèsonèl. Ou chwazi di pèsonèl. Bagay m konnen pale sa, pa gen manti la non. M pa gen mesye marye nan men m. Enben ok. Ok. E konbyen tan yon gason ka pran pou l konvenk ou? A yon segonn. Ebyen, Jako, ou ka reponn kesyon. Jako ta gentan konvenk mwen. Ey! E vre? Ale, m nan Yo pran. M ta konvenk ou. Gade kò. E pa la. Gade kò, m ta konvenk ou. Kameramen nan t ap gentan konvenk mwen. Gade kò. Jako, se li k dèyè kamera, but si m te fasil oubyen. E pa fasil, fanm pa konn fasil pou moun li renmen. Bon, depi w renmen moun nan, li k ap koze avè w yon jou fè l. Men mwen menm, m se yon moun, m renmen fè moun pase mizè. Ou pa dwe fè sa non. Ou wè, lè w fè moun nan pase mizè, pa egzanp, si w pran 1 an, ou konnen w renmen moun nan, pran 1 an pou w renmen ansanm avè l. Ou konnen se 1 an w pran nan relasyon w t ap fè a. Pa egzanp, ou t ap fè 4 an ansanm avèk moun nan, ou konnen w pral fè 3 an avè l, paske w fè moun nan pase mizè pandan 1 an. Non, mennaj mwen an, nou fè pase 1 an, l ap koze avè m. Ki mennaj ye la? Kòmsi e pa mennaj, yon ex ke m te genyen. Sa vle di premye mennaj mwen an m ap di. Li fè pase 1 an, l ap koze avè m, m pa t janm reponn li. Epi aprè, mwen vin renmen avè l, li se premye mennaj mwen. Pou m byen di w, kòmsi m renmen lè gason, lè m ap fè gason fè grimas. Menm si se fache m nan fache avè w. M ka padone, m pa pini w non. Men m renmen lè w fè ti grimas w ap met ajounou, fò m wè dlo sot nan zye w. Adye Bondye. Sa ou fè lanmò. Sa se emosyon. Lanmò l fè. Fò mwen vin lakay mwen chak jou pou ap di baby m mande w padon, pou ap ekri m sou telefòn, m mande w padon. Epi mwen menm m ap mete lòt bagay. M ap agrave l, m ap repete sa k te pase lontan yo. Pou mwen, m renmen sa yo anpil. Padon. But mwen pès anpil nan sans sa. Ok, m konprann. M santi m fatige. E fanatik yo, m kontan te fè ti show sa ansanm avèk Vanessa, DS, DS Vanessa? De Vanessa, la vie de Berline, epi DS Alia, sa se non atis mwen nan domèn mizik la. Ok, m kontan te fè ti pale sa ansanm avè l, donk, al swiv li sou chanèl li an. Non chanèl la se Vanessa, la vie de Berline. Vanessa la vie de Berline, donk ba l love la, se yon atis ke m vrèman apresye. M vrèman apresye tou. M ta renmen nou apresye l, nou ba l love la, ede l avanse. Donk pou bèl travay sa l ap fè a, l merite love la. Ok? Mes amours, al abòne avèk chanèl Vanessa la vie de Berline nan, jan ke sè Adeline di l deja. Si nou bezwen konnen plis bagay de mwen, nèg ki nan men m nan, èske se yon mesye marye, konbyen fwa m fè sèks pa jou, anpil lòt bagay ankò, abòne avèk chanèl lan, epi gade videyo avan ou abòne, epi like, kòmante mes amours. M renmen nou anpil, tout fanatik Adeline yo. Ciao! One love! N ap rive ankò nan yon lòt videyo. Plèk, plèk.